nou retwouve n nan lokalite Kans, nan sid, pou ke nou lanse kou danvwa lise teknik agrikòl Kans, an prezans kominote an ki prezan, an prezans otorite edikativ yo ki la, men yon delegasyon ki sòti Pòtoprens, ki genyen ladan l direktè jeneral Fon Nasyonal Edikasyon ki prezan, e kèlke patenè. UNICEF prezan pami patenè yo ki la. Nou retwouve n nan mitan yon chantye. Chantye sa gen 2 faz. Premye faz la te kòmanse nan dat 9 septanm 2023, kote m te vizite lokalite a avèk direksyon depatmantal Sid lan, avèk anpil otorite nan zòn nan, e yo te wè nesesite, ijans pou ke genyen yon lise nan zòn Kans. E jodi a, 27 oktòb 2023, ministè a pran desizyon fòmèl e nou siyen desizyon sa a, yon sikilè kote nou kreye jodi a lise teknik agrikòl Kans. Premye faz lan, se lokal ki dèyè an la, ke atravè efò kominote a fè deja, e lòt patenè nou yo, nou rekipere yon lokal ki te egziste deja, nou fè travo reyabilitasyon k ap kontinye, e gen sal de klas ki deja an operasyon. Nou sot vizite elèv yo, 107 nouvo liseyen deja la, e ladann, a 90 pousan, se timoun nan zòn nan, ou timoun ki soti trè lwen nan depatman an, se timoun ki te oblije mache anpil kilomèt avan yo jwenn yon premye lise pou yo antre lavil Okay. Gen 10 pousan nan efektif lan, se liseyen Pòtoprens ou kolejyen Pòtoprens ki avèk evenman yo ki deplase, ki vini prezan. Premye faz lan, li demare e segondè 1, segondè 2 e ane pwochèn segondè 3 ap fonksyone la. Men pwojè an, dezyèm faz la, li pratikman pral demare. E nou wè travay k ap fèt dèyè an. Pase pou li salye nou e ke pou l anonse nou kisa li genyen nan dyakout li pou nou. Donk, Monsieur le ministre, vous avez la parole. Bonjou, bonjou. Bonjou. Segondè 1. Segondè 1 A. Segondè 1 A. Bon, segondè 1 B. Trè byen. Ok. Bon, mwen trè kontan maten an pou retounen Kans. Jodi a, sa fè katriyèm vizit mwen la, nan lokal sa a. Paske premye vizit mwen se te 9 septanm. E depi m vin 9 septanm nan, m te pale avèk direktè Désir ki te mennen m la, direktè ki chwazi jodi an, ki la, ki ban m lapawòl, enspektè nan zòn nan, e m te rankontre plizyè manm nan kominote a tou, e nan pale pale, yo di gon gwo nesesite pou yo kapab gon lise nan zòn nan. Paske timoun, lè yo fini nan nevyèm ane, yo oblije mache anpil tan, anpil distans pou yo rive jwenn yon lise jis Okay. Menm lè nou tou pre Okay la. E sa k pa jwenn chans sa yo tou, genyen malerezman ki dekouraje ki kite lekòl. E dezyèmman, lè m ap diskite avèk kominote a, yo di gon pakèt potansyèl, twa ka moun la se latè y ap travay, kijan yo ka fòme pwofesyonèl ki pou ede ke nou kapab pwodui, e pa sèlman kesyon latè, ke se swa sa k gen pou wè avèk lapèch, sa k gen pou wè avèk elvaj, tout metye agrikòl yo an patikilye. Ebyen nan sans sa a, katriyèm vizit, mwen rankontre plizyè patnè e m te trè ankouraje lè kominote an di yo menm yo pare non sèlman yo fasilite ke nou te jwenn batiman sa pou nou repare, paske batiman sa lè m te vini an te nan yon eta deplorab. Mwen mobilize plizyè patenè, an patikilye UNICEF ki la, e Fon Nasyonal Edikasyon ki prezan, ki pral sitou prezan tou nan rès pwojè a, kote nou pral konstwi nan teren ke kominote a bay ministè a, pou ke nou kapab konstwi lise teknik agrikòl Kans. Sa vle di ke nou menm, katran apre, nou si e sèten youn nan nou p ap double, pa vre? Konbyen moun nan katran k ap deja rive nan S4? San double? Kite m poze kesyon, laprès ap filme wi, nou si wi. Konbyen moun la k ap deja rive nan S4 san double? Tout moun? Tout moun? Ebyen sa vle di nan katran, lè n ap al fè egzamen S4, Ebyen nan pral gen 2 bagay ki diferan. Deja l diferan, paske n nan nouvo segondè e n sot nan yon klas lòt bò an. Lekòl sa a jodi an, li fèt pou deja ap aprann ekonomi. Se pa lè nou nan fakilte n ap aprann ekonomi. Nou deja ap aprann edikasyon a la sitwayènte, nou gen pou l jwenn premye lise a, fò l ale jis Okay. E tout timoun ki fini nevyèm ane, Anpil nan yo akoz de distans lan, yo prefere sa k pa kapab yo gen menm ki konn abandone lekòl paske yo pa jwenn lise ki a pwoksimite. Anplis de sa, nou te pale avèk kominote an tou, gen anpil potansyèl, prensipal aktivite nan zòn nan se aktivite agrikòl tou. Donk nan diskisyon, nou te vin wè nesesite nan kad nouvo segondè lan pou ke sa n ap ofri nou kòm diplòm lè nou fini bakaloreya nan lise sa a, se yon bakaloreya teknik kote n ap tou kapab non sèlman aprann tout metye genyen pou wè avèk kesyon agrikòl, natirèlman se nan nivo bakaloreya pou nou fè lòt bakaloreya, men apre sa k vle nou kapab kontinye pou nou agwonòm. Nou kapab kontinye pou n aprann tout lòt metye ki gen pou wè avèk lanmè, tè, epi tout sa ki gen pou wè avèk kesyon elvaj tou. Donk se baz la n ap al aprann. E non sèlman nou vini ofisyèlman demare lise a, men nou vin atravè batiman sa ke nou renove, Kòmanse fè rès travay, paske tout rès pwopriyete a ke kominote a bay, se la nou pral konstwi vrè lokal lise teknik agrikòl Kans trè byento. Donk, nan sans sa a, m panse ke li ta trè enpòtan, m byen kontan wè ke la se S2 ki la, e kou n ap fèt maten an, Se kou ekonomi. M gen dwa tou poze kèk kesyon? M gen dwa tou fè egzamen an la? Hein? Tou fè egzamen ekonomi an maten an? Antouka, m trè kontan wè paske nouvo segondè an se sa ke l bay. Li bay anpil nouvo kou pa t egziste nan ansyen lekòl Léon Filo a, tankou edikasyon a la sitwayènte, tankou ekonomi, tout sa n ap bezwen kòm konpetans de vi pou nou kapab travay menm lè, paske se pou nou aprann fè metye, aprann antreprenarya, fè biznis, nou ka aprann sa nou vle aprè, men omwen lè n fini avèk papye bakaloreya, nou gen zouti nan men n pou n kapab kontinye avanse. M remèsye patenarya ke nou devlope avèk UNICEF ki ede n nan premye faz restriktirasyon batiman sa a, paske lè m vin te vin la 9 septanm, 10 septanm, la te kraze nèt. E se pa yon kote moun te ka antre. An kèlke jou, nou kòmanse fè travo pou nou reyabilite la, yo agrandi kèk sal. Nou pral finalize pati sa a. Men m konn sa k ap tann nou, se ke avan nou fini segondè 4 nou, nou kapab travèse nan lòt lokal la ke ministè an pral konstwi avèk lòt patenè, Fon Nasyonal Edikasyon, gouvènman kanadyen, ki mete a dispozisyon e an patikilye tou nou kapab toujou konte sipò e ankadreman UNICEF ki pral apiye n nan mouvman sa. Donk se mesaj sa m te vle pote nan non gouvènman ayisyen an ki deside jodi nan dat jodi an kreye pou 23 zyèm lise nan depatman an ki se lise teknik agrikòl Kans. Bon. Alò, m ta renmen konnen nan sal sa a, èske nou tout se nan zòn nan nou leve? Konbyen moun la ki leve grandi nan zòn Kans? Leve men. Èske gen moun la ki sòti Pòtoprens? Ki vin lekòl ane sa a? 3. Kote n te lekòl avan? Kote w te lekòl avan?